Bonjou. Ay, ay, ay. Bonjou tout moun. Travay n ap travay. Bonjou, bonjou, bonjou. E an nou rasanble e jan m renmen di l, sa valoure tout moun e onè respè pou ou. N ap frape nan papòt la, se Kale Pwa anba Tonèl Tabou ki rantre lakay ou kounya la e sou rezo Tabou Network la. Jodi a se yon emisyon espesyal. Nou gen moun toutafè espesyal, nou solid, nou gen 3 motorik gason ki akonpanye nou. Gen moun ki pa vle nou di anpil koze sou non yo, men nou pral ale pou nou salye chak moun ki sou panèl la pandan ke n ap di w konsa onè respè epi e n ap pwofite tou pou nou bwè yon ti tas kafe ansanm maten an. Nou pral pale anpil koze sou konpatriyòt nou yo e dyaspora e ayisyen ki ap viv aletranje, kijan moun sa yo konpòte yo nan milye travay, se ki rapò yo ansanm avèk kowòkè yo, lòt moun ki ap travay ansanm avèk yo, e se ki rapò tou ke ayisyen yo genyen ansanm avèk patwon, epi ki rapò yo genyen avèk ayisyen parèy yo ki ap travay nan menm milye ansanm avèk yo. Ale, jan m di l la, sa va dwe tout moun, onè respè pou ou, kite m pwofite pou mwen entwodui nou Christian Desrameaux, yon gwo motorik gason ki avèk nou la maten an. Christian, bonjou. Bonjou Guerline, n ap salye Sauveur, n ap salye Nadenson. Mwen kontan pou m avèk nou maten an. Byen antandi, se yon grann premyè pou mwen nan emisyon an. M espere m ap jwenn lòt okazyon pou m patisipe ansanm avè nou. Epi bon, nou pral brase lide. Enben, n ap di Christian nou kontan resevwa li, li lakay li, e nou espere ke l ap pase wè nou pi souvan, paske travay la anpil, nou bezwen anpil men pou fè li. Mesye Sauveur Joseph, epi byenvini nan Kale Pwa Anba Tonèl Tabou jodi a ankò. Bonjou tout moun. Se toujou yon plezi pou m patisipe nan emisyon sa e se yon echanj dide sou Ayisyen nan dyaspora a dabò, men sou Ayisyen an jeneral. Nou kontan resevwa w maten an, Desrameaux, yon ansyen syanzimèn menm jan avèk nou. Donk, nou pral bat bouch sou konpòtman. Men, li pa yon sekrè pou pèsonn, tout moun ki la, tout te pase syanzimèn, menm lè se pa t nan menm peryòd. A wi. Nou pral brase lide sou konpòtman ayisyen. E youn nan pi gwo kòmantè ke nou jwenn anba emisyon yo si w vle, se oh gade entèl! Gad Sovè! Oh e pa pale sot sa! Kounye a la jodi a se si nou wè jounen moun yo di gade Christian! Antouka e bonjou, byenvini tout moun nan kale pwa e maten an nou pral kale pwa sou do Gen moun ki di m konsa, sispann di pawòl kale pwa sa, oh, sou do moun yo, se pa mal n ap pale moun yo. Men se pou, se konsèp kale pwa a wi. Fòk mwen di nou se Lawon ki bò kote m nan ki vini avèk konsèp la kale pwa. Kafe sa e kafe ayisyen ke li, se pa kafe blan. Cheri, bon kafe repo. Repo le bon kafe. Repo se la kalite. Kafe sa èske se ayisyen? Se konsa yo rele kafe a? Repo. Sa m konn an repo. Repo, an bon repo. Bon kafe. Bon kafe. Bon kafe. An ti fon reklam pou wè, lè fini voye chèk la tande repo. Kafe manman m soti Ayiti avè l li fè woww lè w bwè kafe sa Guerline. Anfen. Bon bagay men fòk mwen di nou tou pa gen anyen isit ki gen menm gou ak Ayiti non. Non men kafe sa se kafe ou pran keyi a ou pile l. Oh men tout dlo diferan. Bonjou Joudèl e Joudèl ou oblije glise desann m pa konn kisa w glise desann bò isit la on dimanch maten pou vin patisipe avèk nou nan emisyon Joudèl pou vin kale pwa paske M si ke gon pakèt koze nan kale pwa epi lè fini Joudèl, ni ou, ni Luckner cheri nou pa ka lage m konsa pou nou pa vin fè teknik, pou nou fè moun ap pale m mal deyò a. Antouka Guerline si w te gen pwoblèm a moun yo e pa la pou vin lage l. Oh non li konnen se la map bay li. Depi m wè l anba live la map pale. E jan nou di l nan jodi a nou pral pale de konpòteman ayisyen yo nan travay. Lè Ayisyen an nan travay se kijan li konpòte l. Èske li gon konpòteman pwofesyonèl? Èske li aji avèk etik? Èske li gen limit? Sa ke moun isit la rele boundaries. Kounya la, m panse ke nou menm antanke se tout nou tout ki la a, nou se dyaspora ki travay nan nivo, ki travay avèk Ayisyen, ki travay avèk tout lòt moun, e gen nan nou tou ki fè eksperyans e management, lè m di management sa siyifi nou gen e nou anlè, nou gen Ayisyen e n ap dirije, nou gen Ayisyen ki anba nou. Konsa tou gen nan nou ki fè eksperyans avèk Ayisyen k ap travay kòt a kòt ansanm avèk nou. Se kijan sa, epi nou gen anpil lòt zanmi tou lòt nasyon, yo rapòte, gen koze ki pale, se kijan sa ye nan milye travay la, isit la nan dyaspora. Ki konpòteman ayisyen yo genyen lè yo nan travay? Mwen panse bagay sa nou ka gade li nan plizyè dimansyon. Youn nan dimansyon petèt ke nou ka gade li, se gade relasyon ki genyen ant Ayisyen avèk Ayisyen, e relasyon ki genyen ant Ayisyen avèk lòt nasyon, e relasyon Ayisyen sa yo k ap travay avèk patwon yo. Ok. M panse nou ka gade li nan twa dimansyon sa yo, oubyen petèt nan plis dimansyon, men twa dimansyon sa yo, yo ekstrèmman enpòtan, nan sans ke si nou ka pran youn ladan yo, ki se relasyon Ayisyen avèk Ayisyen. Ayisyen an, lè l ap travay menm kote avèk Ayisyen parèy li, li wè Ayisyen parèy li a kòm yon ènmi. Ok. Souvan. Ou konprann? Li wè l kòm yon ènmi e li wè Ayisyen sa a, fòk li fè tout sa li kapab pou fè Ayisyen an pèdi djòb la. Se sa se te ka fè m nan. Se yon bagay ekstrèmman grav lè, alò, m ap di sa, sa fè m mal, men m ap di l kanmenm. Eksperyans mwen fè avèk Ayisyen, paske lè mwen fèk vin isi, m pa gen chans pou m travay avèk Ayisyen. Epi apre sa, m vin ap travay yon kote ki gen Ayisyen. Epi, m ap di, lè m te Ayiti, m pa t konn modèl ayisyen sa a. Kòmsi se sa vle di? Non, m ap eksplike w. Modèl ayisyen sa a mwen rankontre nan dyaspora a, m pa t konnen an Ayiti. M te toujou konnen an Ayiti gen nèg ki sousou, ou konprann, ki anba chèf, ou konprann, fè sa m di w la. But, lè m vin isi, sa mwen wè a, se yon modèl ayisyen totalman diferan, kote ayisyen sa a, ki ou vini la, ou vin travay menm jan avè l, ou vin chèche de gouden pou al bay fanmi. Epi, li menm l ap bat pou l fè tout sa l kapab pou fè revoke w. Pou fè w pèdi djòb la. Pou fè w pèdi djòb la. Men, kisa daprè ou menm ki koz sa? M pa konnen. M pa ka di w ki rezon, paske pwoblèm nan, Enben, gon pawòl ki di depi nan ginen ti nèg rayi nèg. Se menm bagay la. Non, depi nan ginen ti nèg pa t rayi nèg. M pa kwè ti nèg te rayi nèg. Nou fè revolisyon, nou fè Sendomeng, nou reyisi revolisyon, se pa t nan rayi, se nan inyon. Se nan inyon, nan tèt ansanm. Nou gen konsèp konbit, nou gen pil konsèp solidarite, Ayisyen ap lonje men. Dayè, e youn nan pawòl ou wè dyaspora renmen di, o, dyaspora ap voye lajan Ayiti. E m te byen kontan pou m te raple yon moun ke dyaspora pa voye lajan bay gouvènman. Moun nan te di, o, si Ayisyen bò isit la pran kè, si yo pran kè pou yon mwa yo pa voye lajan, gouvènman ap ranje peyi a. Dyaspora pa voye lajan bay gouvènman. Li voye lajan bay fanmi li, bay pitit li, pou pitit li pa mouri. Paske yon moun ki pati an, se lavi l al chèche pou madanm li, pou pitit li, pou fanmi li. Yo di, si w pa voye kòb pou pitit ou al lekòl, sa se irèsponsabilite, sa pa gen anyen de kesyon politik. Pou mwen fini avèk lide modèl ayisyen sa ke m poko janm wè a. Se, m ap travay yon jou, epi m gade m tande m nan tribinal. E tribinal mwen rele sa kounye a. Kisa tribinal la? Yo rele w nan HR. Nan resous imèn. Nan resous imèn. Epi lè m rive, m tande bon, bagay sa yo, gen tèl pwoblèm. M di ki pwoblèm? Yo di wi, gen brek, w al nan brek, ou pran twòp brek. M di kòman m pran twòp brek la? M di m gen, m di m ap travay, m se yon full time, m gen de 15 minit break, epi m gen yon 30 minit ke yo pa peye. Yo di mwen, ya, wi, m di epi ki pwoblèm ki genyen? Yo di m wi, paske lè w ale ou fè plis ke 20 minit. M di wi, m gen de, De fwa 15, plis 30. Plis yon 30. Yo di m wi, m di ya, piske lè m ap travay, m pa sòti al pran de 15, mwen pran on 15, on 30. M di m pran de 15 ansanm, epi m pran on lòt. M di èske m sòti, èske nou wè m sòti 3 fwa? Non, men èske w pran plis ke inèdtan? M di èske m pran plis ke sa m te pran la? Yo di m non. Epi m di, enben, ki pwoblèm nan? Se apre m ap aprann ke se Ayisyen parèy mwen, ou konprann, ki rapòte m, di lè m al nan brek, m fè twòp tan. M di, men, sa sa vle di? Apre sa, chak semèn tribinal. Chak semèn? Chak semèn. Men wi, paske depi yo gentan sinyale w deja, bòs la li, bòs la li p ap lage w jiskaske yo jwenn yon bagay pou yo revoke w. Ou konprann? Chak semèn tribinal. E kiyès k ap fè l? Ayisyen. M twouve sa dwòl. Alòs, pou m di w sa, menm kote a, m ap travay, gen lòt moun, tankou gen Kepvedyen, gen Panyòl. Moun sa yo, y ap fè revoke w pou yo al chèche yon Panyòl vin ranplase w. Men jamè yo p ap janm Yo p ap janm bay kout lang. Tande, menm si w tande, lòt la pa vini, yo pontche pou li. Lòt la al nan brek, yo di, kote li, ah, l al pipi. Moun nan regle lòt aktivite li. Moun nan konn sòti al chèche timoun lekòl. Yo di yo li sòti deyò a l al pipi. Paske yo òganize yon jan, m pa di se yon bon bagay lè yo fè sa. Se pa bon bagay non m di l ye. Men, se solidarite ki gen antre yo a. Youn p ap repòte lòt, youn p ap pral fè lòt pèdi djòb la. Y ap fè w pèdi djòb ou, ou menm pou yo ka ba w lòt. Youn pa pral bay tizonnay sou lòt. Non. Men kounye a la, se kesyon m ap poze, kesyon m ap poze tèt mwen, se poukisa Ayisyen ki vini an sistematikman rayi yon lòt Ayisyen parèy? Non, se pa. Se kote pwoblèm nan soti, paske chak grenn Ayisyen, tande, chak Ayisyen k ap travay, depi l wè yon lòt Ayisyen ki antre nan travay la, se yon menas li ye pou li. O depi w wè Ayisyen sa pral vin la, se yon pwoblèm. Li pral vin rann mwen, li pral anpeche m viv, li pral sesi. Poukisa Ayisyen panse ke yon lòt Ayisyen ki nan espas la, se yon Ayisyen k ap anpeche l viv? Se sa m di w. Modèl Ayisyen sa a mwen wè la a, m pa t konnen l lè m te Ayiti. Se kiyès moun ki te rankontre yo? Se ki modèl Ayisyen yo ye? Sa se yon kesyon pou nou poze paske sa w di a li ekstrèmman enpòtan. Paske w di modèl Ayisyen sa a, sa siyifi gon definisyon pou Ayisyen an. Bon, mwen menm, si m ta di de mo, eseye reponn. Bon, pou m kòmanse, se ekstraòdinè ke yon seri de ti mès nou gen ann Ayiti, malerezman, nou transpòte l isi nan dyaspora. Non, men sa nou pa gen ann Ayiti. Wi, konn gen ann Ayiti tou. Nan bwat. Nan bwat, m pa janm travay nan bwat. Non, non, ou pa kote w travay la, Fanfan, m ap di Fanfan. Fanfan, m salye w. Sovè, ou gen dwa pa jwenn li. Bon, si w te an afè avèk de moun ki de inivèsitè menm jan avèk ou, ou pa yon menas pou djòb yo, bon, poukisa pou yo al dèyè, pou yo al dèyè pòs ou. Donk, pou m eseye konprann kesyon Guerline nan, se pa reponn, men eseye konprann epi fè yon ti bat bouch mwen sou sa. Petèt ke gen yon nivo moun nan genyen, li panse ou gen yon nivo siperyè a li menm, epi ou reprezante otomatikman yon menas pou li. E gen de moun ki la lontan san, m pa vle krache sou moun, men gen de moun ou rankontre nan travay, ou ta fèk soti Ayiti, epi ou rankontre l, tout efò ou fè an Ayiti, moun nan pa t oblije fè tout isit. Donk, lè ou vini avèk, m ta di yon matyè griz ki ta siperyè a pa l la, otomatikman ou sanble yon menas pou li. Donk, sa se pou m eseye konprann kesyon an. Menas pou kisa? Tande. Menas pou djòb li a. Non, li pa pou djòb li. Nèg la gen djòb li, m gen djòb mwen. Marie Maud Duclair di ke Ayisyen sa yo rele yo Ayisyen made in US. Se yon modèl Ayisyen ke USA make. Men, mwen menm, m ta renmen konnen se ki malèz pwofon ki gen ant Ayisyen ak Ayisyen ki fè depi ke Ayisyen nan yon travay, nou salye Doktè Abelard, e Doktè Abelard nou espere ke w nan emisyon an dimanch, ki modèl, ki pwoblèm ki genyen ki fè Ayisyen an de manyè sistematik, depi l wè yon Ayisyen antre nan yon travay, fòk li fè tout sa ki nan posiblite l pou fè mete moun sa deyò. Men gen yon ansanm de valè, Guerline, nou pèdi. Tankou valè solidarite, m pa konnen si nou leve an pwovens, men menm leve Pènye, m pa wont di sa, sa yo rele andeyò. Pènye se andeyò li ye. Wi, sa yo rele andeyò. Non, men vi kominotè la, li òganize. Wi, non, Guerline, kite m pale, kite m pale, kite m pale, kite m pale. Vi kominotè la, li òganize menm jan avèk vi yo rele andeyò a, menm lè m te piti, men m te wè yon fòm dòganizasyon kote moun yo solidè antre yo. Pa egzanp, lè on moun ap sòti, on fi pa egzanp, ki gen pitit ap sòti, li di w kòmè voye je sou mwen, timoun nan te mèt an bazaj oubyen 5, 6 an. Men menm lè m timoun, m wè manman m k ap bay de timoun tete. Manman m pa fè m sa. De timoun tete, donk gon vwazin oubyen on kòmè, pase Pènye pa gen afè vwazin, se Pòtoprens yo rele moun vwazin. Ou wè de timoun te gen solidarite. Sou kanapevè lan, paske n ap pral pèdi nèt si nou antre nan pawòl la. Non, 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 paske gen yon moun yo te di w yo te Kanapevè. Je suis de Pétion-Ville Kanapevè. Epi lè w rive pou w al wè sa k Kanapevè lan, pitit mwen. Ou gen pou sote dal, ou pase nan koridò, ou Oh, non, non, pa pale nèg la mal la. Oh, Donk, pou m fini, gen sou kite m. Paul Lovier. Gen yon modèl de solidarite oubyen yon mouvman kole zepòl ke nou te konn konstate nan vi peyizan ke nou pa retwouve l. E m gen enpresyon se menm sa yo n ap repwodui isit kounye a, mouvman kole zepòl la, nou soufri de sa. Mwen menm m panse bokou plis ke sa. Paske rapò sa a ke n ap devlope a, li fè n antre nan yon lòt tip de rapò ki genyen, se rapò antre mèt a esklav la. Wi, se la m ta pral di. La m t ap vini. Chak fwa moun nan nan bagay la, se yon rapò de siperyorite. Tankou yo toujou di, Ayisyen, li pa, se pa prensip la li respekte, men se moun nan. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, si li rive la. Kafe ap frèt wi antretan. Si li rive, yo di l pa fè sa a, se sa prensip la di, l ap fè l. Men si moun ki mete prensip la, oubyen moun ki reprezante prensip la kanpe la, li p ap fè l. Li p ap fè l. Donk, rapò a, se pa yon rapò ayisyen a prensip la, men se yon rapò ayisyen avèk moun ki reprezante otorite a. Ok, pou nou tradui sa blan fenk sot di la. Blan sovè? Wi, blan di konsa. Se ke ayisyen an li menm, se pa lalwa ke l respekte, men li respekte moun ki la ki pou ranfòse lwa a. Moun ki la a, ki se reprezantan moun ki pou fè obeyi lwa a. Pa egzanp, yo di l konsa, nan travay la, piga li ri byen fò nan travay la, l ap ri byen fò. Men depi l wè bòs la parèt, li kanpe ri a. E sa pral depann tou de ki moun ki bòs la. Si bòs la se yon blan, non sèlman li p ap ri, menm yon zip l ap achte pou l met nan bouch li. Men si pa malè bòs la se yon ayisyen, non sèlman l ap ri, men l ap achte yon mayikwofòn pou l ri nan mayikwofòn nan. Sa siyifi ke ayisyen an, ki panse ke li menm li pa gen valè antan ke Ayisyen, ki panse ke li pa merite respè, ki pa respekte tèt li, lè l gon Ayisyen anfas li, nan milye travay yo, li konpòte menm jan an, san respè, li pa respekte Ayisyen an, li pa pran Ayisyen parèy li pou anyen. C'est le mot. Ayisyen pa pran Ayisyen parèy yo pou anyen. Dayè yo. Malerezman. Fò n kite Christian di pawòl tou. Yo mande w kiyès ou ye. Oh, kiyès ou ye? Nou tout vin la e grangou nou te grangou Ayiti. E pa nou tout. Wi, sa yo nou dwe depase yo, wi. Nou pa di anpil. Alò, nan aspè m te vle antre nan kesyon an, e jeneralman, lè w nan travay, sa vle di lè yon moun ou nan travay, si w nan, ou se anplwaye, sa vle di ou gen yon tip de relasyon pou genyen avèk patwon, moun ki sou tèt ou, gen yon tip de relasyon pou genyen ak kolèg de travay ou. Lè fini, tou depan de nan sektè w ap travay la, sa vle di si kankou gen moun ki travay tankou yo pa twò nan fwotman avèk moun, ou gen yon konpòtman pou genyen lè sa a. Men konsa tou gen moun ki nan travay tankou sèvis, tankou ki ap resevwa moun, ki ap ba moun sèvis, tout sa gen yon jan de konpòtman pou genyen. M p ap antre twò lwen nan koze a, men jeneralman nan relasyon a patwon, jeneralman relasyon a patwon yo toujou prèske ale byen, paske moun nan konnen se li ki sou tèt li, li ka fè w pèdi djòb, li ka kouri dèyè w, yo toujou gen yon tip de mak de respè. Menm si aspè Guerline sot soulve la a, tankou lè si se yon Ayisyen ki sou tèt ou, kankou w ap yon ti jan. Lè l ap di mwen pral Jeremi pou ou, ou fè m pèdi djòb la, m pral desann Ayiti. Men lè se yon blan, jeneralman, w ap gen plis respè. Antretan, Jeremi an pa mache pou blan, se pou Ayisyen sèlman l mache. Men jeneralman nan lè relasyon a kolèg, tankou bagay la konn yon ti jan plis. Men konn gen plis ti lese ale, men kanmenm li sipoze gen retni kanmenm pase moun nan se pa zanmitay ou pat leve avèl, sa vle di ou pa ka pran vi prive w pou ap rakonte kolèg de travay, nan travay la tou ou ka rive pale de tout pitit ou, pa gen tout zanmitay sa yo, ou konprann, sa vle di se yon travay ou vin fè, vin travay, fè travay ou, ou pa nan zen, gen moun ki gen konpòtman sa depi Ayiti nan pote ti bagay bay patwon, fè tripotay sou lòt anplwaye, bagay sa yo, yo pa bon, keseswa sou Ayisyen oubyen sou lòt moun, Se de konpòtman nou sipoze kite. Avèk lòt sa m t ap di tou, se tankou gen de moun, moun nan sot lakay li avèk tout yon pwoblèm, li tou rive nan travay la, se kòmsi se ou menm ki te gen pwoblèm a moun nan lè l vin resevwa w la, jan l, wi, li tou, li tou pase raj la sou ou. Sa di bagay sa yo pa bon, e jeneralman nou menm nou etranje nan peyi a, sa vle di lè moun nan, si yo fè yon rapò, pou yo di se blan a blan, y ap gen yon lòt tretman, alòke si se ou menm ayisyen k ap fè sa, y ap pi vit pou yo ta voye w ale oubyen pou yo ba w on, yo rele bagay sa yo, yon warning, l ap pi fasil. Tan sa pito nou menm ou tou ranje zafè w pou w pa nan fè bagay sa. Gon lòt ti bagay, e, alò se yon nèg mwen ki t ap plenyen yè swa de sa, m ap tou pwofite di sa nan emisyon an, m konnen l ap rive lwen. Se pou koze apèl. Tankou m ap di sa jeneralman tankou pou moun ki gen fwaye yo. Imajine w si w gen fwaye tankou w gen yon pwoblèm a mari oubyen yon pwoblèm a madanm. Ou konnen moun nan nan travay. Se pa pandan l nan travay la pou w ap rele, pou w nan kenbe moun nan nan pale oubyen pou w ap soulve kesyon an, tankou w ka vin ba moun nan pwoblèm ou afekte jan l ap travay la. Lòt bagay nèg la k ap plenyen ankò, se pou moun k ap bay moun 10, 15, 20 apèl. Sa vle di, moun isit soufri de sa anpil, selon sa misye ap di m. Mwen, m wè jan l pi rasyonèl, jan ki pi nòmal pou fèt, ou rele yon moun ou pa jwenn li, ou ka kite yon mesaj oubyen ou voye yon tèks. Men, li yon ti jan dwòl pou yon moun ba w 5, 6, 7, 8 apèl. E moun nan konn konnen, jeneralman moun Ayiti yo konnen lè w nan travay, malgre sa, li endesan, li endesan. Yo rele w, yo rele w, yo rele w, yo rele w. Nou pa ka fè de konpòtman ki pa bon. Paske nou menm, pandan n ap chache lavi a pou nou wè do dèyè a, ou menm tou, se pwoblèm ou sanse ap ba nou, paske lè w ap pede rele nan telefòn nan, li yon ti jan deranjan tou, li fristran. On apèl, de apèl la, li sifi. Ou pa oblije ba moun nan 5, 6, 7, 8, 10 apèl, men nou p ap di plis koze, paske nou pa vle pou moun yo gade nou mal nan lari. Men. E bon, pè. Li gon zanmi, li gon zanmi. Bèf ki gen ke pa vole. Bèf ki gen ke pa vole, di yo, li gon zanmi ki di Guerline, kominote ayisyèn nan, w ap pale mal. Yo pral jere mi pou ou. Se pa pale mal. Se pou nou ka avanse. Toutotan bagay la fèt pi byen, li pi bon. Alò, fòk nou di ke se pa mal n ap pale, n ap kale pwa. Gen diferans ant pale mal ak kale pwa. E nan kale pwa, ki sa nou vize, se korije defo yo. Se korije sa ki pa byen. Epi men se sitou wè nou ta vle wè ke sante kominote a li djanm, ke li anfòm. Nou di sa toutan. Ke nou gon lòt mòd de konpòteman. Youn ankadre lòt. Konsa n ap avanse, n ap avanse. Absoliman. Men nan kesyon de apèl ke Christian t ap pale a, san n poko ale de moun Ayiti k ap rele yo, paske n ap al fè yon lòt emisyon sou sa, k ap rele moun nenpòt ki jan, epi moun nan poko konnen w premye fwa l pale avè w, sitou nan gwoup WhatsApp yo, nan gwoup WhatsApp, epi w fè de bon ti entèvansyon, ou gon kantite jenn gason ki kòmanse ekri w cheri, my love, mon amour, yo pa konnen ki moun. Non, non, sa a fò m di w yon bagay sou li, sa se yon jan moun yo pale Ayiti. Li pa nesesèman gen okenn relasyon Ok. Non, men sa, Non, li pa nesesèman. Wi, men se yon mank de respè, se yon mank de respè. Oh! Yon mank de respè. Kounye a la, ou gon mari ki jalou, jalou, jalou. Li gade imaj yon bèl, li gade imaj yon bèl ti jennjan byen kanpe la, konsa mete, m pa konn kote yo vòlè foto pou yo met sou pwofil yo, k ap vin di w, bebe, ou te manje, ou te gen, ou pa konn moun nan nwa e an blan. Èske w konprann? Men, an nou pale, an nou pale reyèl, an nou pale sa nou gen bezwen. Tankou, semèn sa a, m ap patisipe nan training avèk yon kantite manadjè ki ap pale pwoblèm ke yo rankontre nan sou lye travay yo. E youn nan gwoup moun ke yo pote plis plent pou li nan, se Ayisyen. Se wòkè ayisyen yo. E lè m di pote plis plent lan, se pa ke yo di yo pa fè travay yo. Oh my gosh! Non, Ayisyen travay di. Ayisyen jwenn anpil konpliman. Yo di depi moun sa yo ap fè travay la, oh, yo fè travay la byen, yo solid. Men youn nan pi gwo pwoblèm ke manadjè yo yo rapòte ke yo genyen ansanm avèk gwoup ayisyen yo, se ke yo pa ka rive fè 2 Ayisyen travay ansanm. Toujou gon diskisyon, y ap joure, gon manadjè ki di mwen, li di m, meyè wòkè, meyè moun ke l genyen k ap travay avèk li se Ayisyen. Sa siyifi ke pou li ta mete 2, 3 Ayisyen nan yon schedule, se t ap ideyal pou li, paske lè konsa l t ap si ke travay li ap byen fèt. E men li di menm grenn Ayisyen sa k ap fè travay 5 moun, depi w mete l ansanm avèk 3 lòt Ayisyen, pa gen anyen ki fèt. Travay la pa fèt, yo nan diskisyon, yo pral tèlman rele, yo gen anpil pwoblèm, youn anvi monte sou lòt, se yon pwoblèm. E youn nan pi gwo pwoblèm, pa egzanp, manadjè yo jwenn nan, se travay avèk Ayisyen ki pi gran pase yo. On Ayisyen, sitou medam ayisyèn yo, ki pi gran pase manadjè sa yo, yo panse ke se manman manadjè a yo ye oubyen se tonton l, yo pa pran lòd. Non sèlman yo pa pran lòd nan men yo, paske lè fini y ap rele yo pitit yo, okontrè se yo menm k ap rele yo k ap di, bon m ba w yon konsèy, men kijan pou fè tèl bagay, men kijan pou fè tèl bagay, alòske moun nan se manadjè l. Se manadjè l nan tèt ou. Se li ki konnen, dayè si sa pa mache byen se sou li l t ap tonbe, pa sou do pa w, ou menm ou gen pou okipe w de djòb pa w sèlman. Se sa Ayisyen pa konnen, regle biznis ou, regle zafè w, sispann regle koze moun. Non sèlman sa, Ayisyen an gen yon over sharing, jan w wè Christian t ap di l la, kòmsi yo rakonte twòp koze sou vi yo. Yo bay twòp detay sou lavi yo nan travay. Vi prive w se vi prive w. Men manadjè sa sitou, li plen pwoblèm li. Li pa ka pran inèdtan pou l ap tande koze pitit ou an Ayiti ki te ansent Joseph, epi Joseph pa vle l fè pitit la, L al Jeremi pou li. Pastè legliz la te di, men nou te ba l 3 M. Sa yo pa biznis manadjè a, li pa bezwen konnen yo. E 3 M ye, 2 M ye. 2 M, ok. Mouri oubyen marye. Kounye a la, lòt pwoblèm ki vin poze a, se pwoblèm manje a. Ayisyen k ap pote manje nan travay. Oubyen ki panse ke fòk bòs la manje manje l. Paske sa se manje ayisyen, se meyè manje ki gen nan mond lan. Epi yo vini yo depoze yon sakèt manje devan bòs la, fòk bòs la manje l. Epi gen youn nan manadjè yo ki di, epi madanm nan vini avèk gwo bagay manje, epi l kanpe devan l la, li di, ah, ou manje, goute, ou pa vle goute. Wi. Sa. Lè fini, ou twò chèch. Oh, gade, ou twò chèch pitit ou bezwen pou mete kèk ti vyann sou zo sa yo. Se manje yo ba w lakay ou, men manje m pot pou ou. Galen, Bagay sa a, se yon bagay ke nou sòti avèk li an Afrik, kote nou konsidere ke yon moun an sante, se lè l gwo. Men youn nan lòt konsiderasyon tou, èske se pa nan ka presi Gelin bay la, èske se pa paske, èske se pa ensten matènèl la ki fè moun nan panse sa, manman, èske se pa ensten matènèl la, li vin a manje a, li di w manje. Non, li plis ke sa. Lè yon Ayisyen ba w manje, pa manje manje a, se manke l respè. Se desepsyon, se yon desepsyon fèt. Egzakteman. Wi, men, an, donk, kounye a la, fò l konnen ke se pa Ayiti li ye. Se ke a moun la, li an rapò kounye a la, pa konn bagay sa, se pa Ayisyen yo ye. Ou te gen dwa pote manje w la ban m, m pa bezwen manje w la. M gen dwa pa anvi manje manje w la, e m gen dwa pa ka manje l tou. Paske gon kesyon de sante, sesi, sela, sa moun ap manje isi, etsetera. Bon, Ayisyen an li menm, li bliye. Tou. Absoliman, li bliye kote l ye. Paske li pati, li kite Ayiti a, daprè li menm, Ayiti a rete nan tèt li. Ayiti a rete nan tèt li pandan ke li nan yon lòt peyi. Donk, li dwe konprann ke li pa lakay li. Bon, ou lakay ou kanmenm. Sa depan. Ebyen, bon, ok. Paske nou pa gen pwoblèm. Tankou, an nou di yon lòt bagay, paske gen anpil moso pou nou ta touche nan emisyon jodi a. E lè a fè nou defo, ou konprann. Nan dyaspora nou ye kote nou chak, tout, chak grenn moun ki chita la pral travay talè konsa. E Gwo jodi dimanch lan wi. Sa ki. Sa e pou Ayisyen Ayiti ka konprann. Èske w konprann? Sa ki genyen an se ke Ayisyen ankò ki ap travay avèk nwa ki gen nwa kòm manadjè oubyen kòm kowòkè yo, yo pa respekte yo. E nwa yo pa bezwen konnen ki nwa non, pou yo depi yo wè yon moun nwa, se Ayisyen. Gade, sitou granmoun yo. Granmoun yo, ban m di nou, se pa tout nwa ki se Ayisyen. Ou te mèt moun nan wè moun nan ble maren, li nwa kon lank. Tankou w wè l sanble avè m konsa. San koton. Jan blan. Èske w konprann? Fin tande. Fin tande. Yo pa Ayisyen. E, tande pou wè, timoun nwa ki gen 17 an, ki gen 18 an, ki nan menm travay avèk ou a, li pa pitit ou. Ou pa gen pou pase l lòd, ou pa gen pou bay konsèy sou vi l. Kite mwen eksplike nou. Lè w bay yon moun yon konsèy, se si moun nan vle. Se pa ann Ayiti ke lè w bon moun yon konsèy, moun nan oblije swiv li, e si l pa swiv li, ou fache avèk li, epi nenpòt kisa ki rive l, ou di sa bon pou li. Nan peyi isit, se pa konsa l mache. Ou bay moun nan konsèy la, si moun nan vle, l ap pran konsèy la nan men w. E si l pa vle, e se si l te mande w konsèy tou, se sa k pi bèl la. Fòk li solisite konsèy la, ki vle di si yo pa solisite w, si yo pa mande w avi w, tanpri souple kenbe l pou ou. Kenbe l pou ou, ou pa bezwen ba li avi w. Tankou, yo pote plent ti granmoun nan travay yo anpil, anpil, epi lè fini ankò, Granmoun yo nan travay yo ap menase jèn ti nwa yo oh map pral kalo map baw on sèl e e talè m fout on kalòt. On kalòt bagay sa yo yo rele yo kòman menm assault and battery yo rele yo asèlman. Lè nou panse se janti ke nou bezwen janti ansanm avèk moun yo se nan pwoblèm ke nou ap mete tèt nou. Kounye a lè w pèdi travay la kon w vin jwe on vye nwè, on vye nèg pi nwa pase pase Previlon ki fè m pèdi travay mwen. O si se te blan, blan pa t ap pase Sovè. Blan, blan pa t ap fè m pèdi travay mwen. Men se pa vye nwè a non, se pa ayisyen an ki fè w pèdi travay ou, se konpòteman, se jan w konpòte w la. Nou oblije konpòte nou diferaman. Kite m fè on ti spell it out pou mwen tradui l pou ke moun ki pa blan yo konprann sa n ap di a. Paske m ap pale yon pakèt gwo tèm. Se ke lè w nan travay la, ou pa oblije rakonte moun yo nan travay la vi prive w. E ou pa oblije tande vi prive moun nan tou. Ou wè si moun nan vin rakonte w yon bagay ou panse ki pa bon pou ou, ki ka mete w nan pwoblèm, di moun nan, oh, oversharing. Oh, that's too much information. Ou pa bezwen nan tout pale anglè sa. Ou pa bezwen fè move. Wi, paske ki fè mwen di, ki fè mwen di l an anglè, se paske se anglè yo pale nan espas de travay la. E nou konnen ke gen anpil Ayisyen ki pa pale anglè travay, men yo konn di good morning, goodbye, ou ka di thank you, I got something else to do, I got Oh, kounya mwen poko fini avèk flò m nan, m poko fin ranje machandiz yo. Demake, demake. Demake, retire kò w, lè konsa w ap sezi wè ke ou fè 10 an nan travay sa, ou pa nan pwoblèm ansanm avèk pèsòn moun. Epi ou pa rele w nan rakonte. Epi respè. Ban m di nou, Ou te mèt se yon granmoun ki gen 75 an, ou nan travay, ou wè gon timoun ki 10 an, ki gen, bon, 16 an, se 15 an m kwè, yo kòmanse travay, ki nan 16 an, ki nan 17 an, ki nan travay la ansanm avèk ou, ou dwe l respè. Li pa gen yon li dwe w paske ou pi gran pase l, paske peyi sa se pa konsa yo aprann yo. Yo pa aprann yo respekte granmoun paske w se granmoun. Oh, gon lòt bagay pou konnen ankò wi. Granmoun nan rele w di w al pran ti dlo pou mwen. Wi. Ou pa ka voye, ou pa ka voye ti, paske se pa espas ayisyen an, se pa lakay ou ye. Ban m di nou, granmoun yo, nou gen pou le devwa, nou gen pou nou le devwa pou nou mande pitit nou, mezanmi, pitit mwen, moun ki leve nan sistèm nan, ki konnen se kijan pou m konpòte m nan travay la. Men sa w di yo mande a la, Guerline, se sa n ap fè la. Se di n ap eseye di yo kòman pou yo konpòte yo nan travay la. Jodi a se yon gran jou e nou gen Christian avèk nou, se kon dira moun yo, se pa envite donè non. Se pa envite donè non, se manm ekip la. Epi jodi a Christian m kwè granma ap fete, Wi, se fèt granma. Bèlmè Christian. Fòk m di w madanm sa se moun Okap. Si w bezwen manje pi bon manje al nan Makapen. Madanm sa wi, seri de manje ki gen bon. Oh, bòn fèt granma. Granma bòn fèt. Non, men moun Okap, moun Okap pa mal nan fè manje. Ok, nou ba sa, nou antre nan moun Okap pa mal nan fè manje. Ou menm, ki eksperyans ou avèk Ayisyen nan travay ou? Non, enben, mwen menm m ta di eksperyans mwen pozitif. Kote m travay la, mwen pa frekante avèk anpil Ayisyen. Kote m travay la, pa gen anpil Ayisyen. Men, mwen gen Ayisyen kòm kolèg de travay. M ka di w, tou natirèlman, ni mwen menm, ni nèg sa ki kolèg de travay mwen an, nou antann nou byen. Sa vle di, pwoblèm rayiman, tankou youn ap taye zèb m ap lòt la, li pa tout kote. Gen, men, egzanp travay n ap fè la, sa vle di Ayisyen, nou ka met tèt nou ansanm pou nou fè yon bagay pozitif, nou ka met tèt nou ansanm pou nou fonksyone. Sa vle di, mwen menm, m pa ta di m pa viktim de sa. Men m konnen gen anpil lòt moun ki soufri de sa, Ayisyen fè yo pèdi travay, nan pale mal, nan lòt bagay. Men pèsonèlman, mwen menm nan travay sa m genyen an, avèk Ayisyen m ap fwote a, li pa ban m pwoblèm, mwen pa ba l. Ou gen yon sèl Ayisyen nan travay ou a, vle di? Ou pa gen anpil? Gen lòt Ayisyen, men kolèg de travay, se yon sèl Ayisyen, nou antann nou ase byen. Se byen. Bòn relasyon. Se sa nou bezwen. Epi lè fini ankò, sa ke nou vle di Ayisyen yo ki la, se ke isit Ozetazini, gen djòb pou tout Ayisyen. Gen djòb pou tout moun. Gen djòb pou tout moun. Ki vle di, lè Ayisyen an vini, li pa vin retire travay la nan men w. Li pa vin retire okenn djòb. E kòb y ap peye l la, si l ale, yo pa ajoute l sou kòb pa w la. Non. E fè tripotay sou li p ap fè w jwenn yon pi gwo pòs. Fòk nou sispann konsidere yo kòm yon menas. De tout fason, Christian pral kite nou. Nou te sipoze kòmanse pi bonè maten an e nou konnen. Kontrariyete. E frè Christian, nèg legliz. Ah, ou mèt di sa. Vwala. Alelouya la, m konnen sèt kout beni swa Letènèl. Oh yeah, le sang de Jésus. Nou swete ke w di sèt kout beni swa Letènèl pou Ayisyen yo, pou nou kapab gen tèt ansanm. Non, men kounye a, e pa lapriyè nou bezwen sèlman. Sa vle di, lapriyè a bon tou, men travay sa n ap fè la, kankou, fò nou souke kò nou nan lòt chan. Travay sansibilizasyon sa. E m pa gen pwoblèm ak li, si se ti dlo l ap jete atè, fè sa l ap fè a, li menm l ap fè. Li pa anpeche moun yo fè sa yo vle. Men, gon bagay, bagay endividyèl la, regle afè endividyèl ou, men bagay pou byen komen an, pou kolektif la. Fòk nou fè l. Sa son lòt bagay. Mezanmi, m oblije lage nou, pase menm jan m pa t rive an reta nan emisyon, se pa konsa. Se konsa nou Sa se bagay kwizin li ye, monchè, w a di la. M oblije ale, men yon lòt lè n ap wè ankò, de tout fason, Tabou a se yon ekip nou ye, sa vle di, nou gen dwa, nou ka pa ka menm souvan, paske m se plis nèg ekriti ke pale. Pale a se moun sa yo. Fòk nou al sou paj la pou nou wè ekriti yo. Ekriti a m plis ye. Men, jodi a nou te fè yon bagay espesyal, men m ap oblije fose nou konpayi, men m konnen n ap wè yon lòt lè ankò, paske gen anpil sijè pou nou debat, pou nou kale pwa, pou bagay yo chanje depi bò isi a, lè fini pou l al reflete sou lakay, paske chanjman n ap tann pou Ayiti a, li ka kòmanse bò isi a tou, pa janm konnen. Paske si nou pa fè chanjman isi, kòman n ap fè mennen chanjman lakay? Bon, gade, mwen menm fò m ale. Mezanmi, se te yon plezi. Pa gen pwoblèm, n ap wè ankò. M salye nou wi tout moun, m ale, m ale. Christian kite nou, kounya la, ekip la rive balanse. Ok, ou mèt vini la. La, Denson, ou mèt vini la konsa. Epi ekip la rebalanse. Ah wi. Ann nou avanse. Ok. Ok. Nou bon. Pa gen pwoblèm, tas nan la, se tas sovè a. Anpil kafe. E, doktè Lave la ka gen kafe pou ou. Oh, kòmsi ou te gon moun ou te vle la pou fè kafe a pou ou. Youn nan bagay ke n ap di ke enpòtan sou kesyon kouman Ayisyen an wè moun nwa. Sa ekstrèmman enpòtan, paske depi w nwa, ou reyisi, ou se Ayisyen. Ou se Ayisyen, yes. Nou konn sa, en? Pa vre? Depi w nwa, Depi w nwa, ou reyisi, ou se Ayisyen. Michael Jordan. Yes. Michael Jackson. Barack Naomi Osaka, yeah. Osaka. Non, Osaka gen orijin ayisyen. Non, se pa sèlman orijin. Se ke depi w nwa, ou reyisi, si te gon fim ke yo t ap di, oh, oh, pa, pa ayisyen, non. Yo konn fè nou sa, yo konn fè nou sa. Mwen gen yon kòlèg de travay mwen ki sòti La Dominique, epi k ap di mwen, li pa konprann, depi Ayisyen wè li, yo toujou vini ap vin pale kreyòl avè l, li pa pale kreyòl. M di, kòman yo pale kreyòl avè w la? Li di wi, yo toujou parèt yo adrese l an kreyòl, li pa konn sa y ap di, lè l di li pa konn sa y ap di, yo di, oh, apa se te yon blan. Paske lide a, depi w nwa, depi w nwa, ou se Ayisyen. Se Ayisyen w ye. Men li sitou rive avè moun ki plizoumwen aje yo, ki nan lè senkantèn, etsetera. Depi yo wè moun nan nwa, yo di, a bon, sa se yon Ayisyen kanmenm, yo parèt epi yo adrese w an kreyòl parèt. Kounye a la, si moun nan pa konnen, ale, li konn vre. La, si moun nan pa konnen, yo di, oh, genlè se yon blan li ye. Kounye a la, gen moun ki ka di, oh, blan, bon, l nwa, l blan. Paske li pa pale kreyòl. Paske lè Ayisyen an di blan, li pa pale de koulè. De koulè. Li pa pale de etranje. Moun ki pa Ayisyen. Se de sa y ap pale. Donk, sa enteresan. Kòmsi, depi moun nan nwa, li otomatikman Ayisyen. Men sa, se pa isi a, non, se Non, se ni isi tou, wi. Non, men non, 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 m ap pale w de Ayisyen nan tèt li, imedyatman ou nwa, ou otomatikman Ayisyen. Li wè w l adrese w an kreyòl kareman. Sa m vle di w, se ke li an Ayiti tou. Men menm te gen yon kòlèg travay, m ale Okap avèk li, Klan, Serge Klan. Serge Klan, wi, se li. Li koulè blan, zye ble, etsetera. Li koulè moun yo rele blan yo. Nou rive, nou t al Okap e nou rive yon kote, m pa sonje non, si se nan mache Akayè, m pa sonje egzakteman. Li desann, tout moun ap di blan, blan, vin achte. Li di, m pa blan, se Ayisyen m ye. Li t ap pale kreyòl, wi. M pa blan, se Ayisyen m ye. Li di, non, gen bagay pa fè m byen konsa lè m rive yon kote nan zòn, nan peyizanri ayisyèn nan, epi yo konsidere m kòm blan, m pa blan. Se, non sèlman se Ayisyen m ye, se an Ayiti m fèt, m vwayaje nan pwovens yo toutan. E l desann vre, l Bon, men, mwen gen yon lòt kesyon pou nou ke n a reponn nan lòt emisyon Kalekwa. Se a ki moman done nan listwa Dayiti, nan istwa pèp ayisyen an, ke Ayisyen kòmanse adore blan e ke blan vin reprezante tout sa ki bon. Non, pa fè sa. Gade, si se konsa w pran li, w ap mal pran l. Non, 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 nou sòti nan esklavaj. Non, se yon kesyon, wi, pou yon lòt lè, se yon kesyon, paske m tèlman gon kilti d'adoration anvè tout sa ki pa ayisyen. Konsi moun nan rejete tout sa ki pou li, tout sa ki fè l moun, tout sa ki se esans li. Se poukisa e se ki objektif ki dèyè mouvman sa? Se ki gwoup moun ki dèyè l e se poukisa yo ap fè l konsa? Men an nou pa pèdi sijè nou, an nou kontinye pale de dyaspora. Gen yon lòt pwoblèm ankò ke w ape wè nan konpòteman Ayisyen nan travay yo. Pa egzanp, nan kafeterya. Mwen sonje ke mwen t ap travay nan yon gran lopital nan vil yo, nan Massachusetts. Epi, lè ou soti nan rekreyasyon, nan break, nan poz, epi gen gwoup moun kòmsi gen tab moun yo k ap manje ansanm. W ape wè gon gwoup Kepvèdyen k ap manje ansanm, gen gwoup Ameriken oubyen moun blan yo, moun mèt peyi yo ki yon bò, epi genyen lòt gwoup, lòt etnisite ki yon bò, epi w wè yon grenn Ayisyen nan chak, non, monchè, nan chak gwoup yo, lòt gwoup yo, oubyen gon Ayisyen ki chita sou yon tab pou kò l. Men ou pa idantifye nan ti kwen pou di, tankou ou konnen nan kafeterya a, la se Kepvedyen ki chita la. Tèl la, tèl kote, tèl kote. Pa gen gwoup Ayisyen. On lè konsa w ka wè yon Ayisyen chita yon kote, bagay sa yo. Pou nan mande poukisa, why pou n al chita kote, oh, nan ki Ayisyen ou ye, e ou pa nan koze avèk Ayisyen. E, alò, fòk mwen di w depi m vini isit, mwen menm sa m ap fè, m ap chèche Ayisyen. Chak kan m wè yon Ayisyen, kè m kontan, kè m ouvri. Depi m pa jan w wè m ap di w la, depi m wè moun nwa, ou adrese l an kreyòl la, m te kòmanse fè bagay sa, depi m wè moun nwa, mwen, ah, kò, epi lè m gade yo, m di, oh, m pa konprann moun sa. Konn se nwa pa ayisyen. Pou mwen, se te nwa, se te ayisyen. M te bliye si gen pawòl afriken, si gen pawòl black ameriken, non, bagay sa yo pou mwen. Epi lè konsa pou m kòmanse gade pi pre tou, m vin ka fasilman idantifye moun ki ayisyen. Konn m te jis m gade yon moun, moun sa ayisyen. Donk, wè H la make nan figi. Oh non, men li fè chè, fè chan w vle. Gen konpòteman ou wè moun nan genyen. Sa, yon lòt fenomèn ki egziste paralèlman, ki se fenomèn ayisyen ki pa vle di yo se ayisyen. Wi, n a pral pale, n a pral pale de sa. Men ayisyen ki pa vle pale kreyòl tou lè nan espas piblik la. Ki, non, n a pral pale de sa, n a pral pale de sa talè. Kounya la, lefèt ke mwen Nou ka vini yon emisyon sou sa. Lefèt ke mwen ap idantifye m avèk ayisyen, bagay m ap chèche ayisyen, m wè ayisyen nan kou blan, m pase m pran l. E an vini pale, m pase m pran l, jis nan lòt kan, ke mwen di, epi y ap gade m biza, kòmsi sou fi sa se nan li tonbe sou tèt. M di sa, m di poukisa la chita la, vini nou chita la pou nou pale, pou nou bay blag. Kounya la, kòmsi yo gon jan, kote m konnen w, se kiyès moun ou ye ke. Epi m ap esplike yon moun sa, li di m, gen, bon, sa se yon fenomèn sosyolojik, se ke, Ayisyen an pa konn ki moun ou ye, li pa konn kote w soti. Gen tout, Etazini se yon peyi rekreyasyon. Vle di Ayisyen de tou lè bò vini ladan l. Kidonk moun nan pa konn ki moun ou ye, li pa ka vin bay blag avè w. Men Cape Verdien an de tou lè bò tou soti l vini. Men non sèlman sa, men e moun l ap bay blag avè yo a, li konn kiyès yo ye, li pa konn kiyès yo ye tou. Sa mwen vin idantifye. Sosyolojikman, Non men se sa. Li ta sipoze tout Ayisyen ki wè mete tèt yo ansanm. Byen si. Tande, men kisa mwen vin reyalize se ke divizyon klan, kan ki gen an Ayiti a, li kontinye nan dyaspora a. Li poko plis ke sa. Kesyon de moun andeyò, moun lavil, moun anwo, moun anba, Lavalas, Makout, Konvèjans, yo Lavalas fè PHTK kounye a. PHTK, kounye a la, yo vini, yo fè menm ti bagay la. Isit nan dyaspora nan Boston, kote n ap viv la, pa gen kote ki gen klan konsa, mezanmi. Ti klan moun Mirebalais, ti klan moun ki lòt kote, klan moun levanjil, klan moun ki pa levanjil, klan dis, klan dat, m se zanmi entèl, ou pa ka zanmi. Bon sa k pi bèl la lè yo nan klan, yo foure w nan klan san w pa konnen. Oh, entèl se klan entèl, kòmsi si m byen avèk entèl, m pa ka byen avèk entèl. Oh, m pa renmen fi sa, m pa renmen modèl fi sa. Kòmsi ou menm piko al di fi sa pou m pa gen anyen avè l, li pa te fè m anyen. M pa renmen mesye sa, m pa konnen. Men m pa gen anyen ak mesye a, m poko fè kenn eksperyans avèk li. Ou al pwomennen avèk li jis sou baz ke ou menm ou te gen epi. Kidonk, nou kapab konstwi yon meyè kominote. Nou kapab konstwi yon meyè fason pou nou viv ansanm. Paske se pa vre depi nan Ginen nèg te rayi nèg. Paske se konbit. Sa se yon konstriksyon li ye. Se yon konbit ke nou te fè ki te mete nou ansanm. Paske ban m di w, wè nan travay la, si nou fè gwoup Ayisyen nan travay la, sa vin rann nou pi fò. Paske nan travay yo, yo fè Ayisyen anpil enjistis. Gen seri de manadjè ki koupe nan chèk moun Ayisyen, moun nan, tankou manman m ap travay nan yonn nan gwo plas nan vil la, m p ap lonmen non ni, kounya, plizyè fwa m ap kalkile manman m se yon moun ki travay anpil tout jounen ap rele m epi manman m renmen sa, se yon madan sa l te ye, kòmsi se yon moun ki renmen, kòmsi chita, ki gen kouraj ap travay. Men lè chèk lan vini li pa apwopriye, epi lè m al pale sa ansanm avèk resous imèn epi m wè se yon rezo ki gen anndan k ap vòlè lajan ayisyen yo ki pa tèlman konnen sistèm nan, ki pa konprann, ki pa pale anglè. Epi gon ekip lòt ayisyen ki anndan sa tou ki manadjè ki konnen sa ki p ap pale. Lè m pale avèk youn m di o! Ou la w ap kite yo vòlè ayisyen. Li di konsa, menm ayisyen w al pale pou li a li menm menm ki pral denonse w. Li menm k ap fè w pèdi djòb la. Men mezanmi, nou bezwen fè Ayisyen parèy nou konfyans. I gon zanmi m ki di m konsa ke li mefye l de moun dabò jiskaske moun nan ba l yon rezon pou l fè l konfyans. Non! Se opozit lan. Ou fè moun nan konfyans. Si kounye la moun nan fè w yon move bagay, kounye w a di, a moun sa pa diy de konfyans, kite m retire l. Men fè moun nan konfyans mezanmi. Se, o depa ou pa gen anyen, ou pa gen anyen ki pou fè w pa fè l konfyans. Ayisyen, tande, Ayisyen se Ayisyen ou genyen. By the end of the day, the Haitian one is the one who's going to understand. Poukisa tout anglè sa, Gelin? Avèk yo m ap pale. Yo konnen ban m di w, nan depi ban m di w, nan fen jounen an, lè jounen an bout, se Ayisyen an k ap konprann. I gen yon way pou di, i gen yon wouch pou di, se yon Ayisyen k pou konprann. An bon kreyòl, lè 13 mare 14. Se Ayisyen an k ap konprann ou. E li k ap kanpe avè w. Ou bezwen, ou bezwen, ou bezwen solidè avèk Ayisyen parèy ou. Fè moun nan konfyans. Lè moun nan fè yon move kou, kounye a la w a depoze l. Men, fè konvèsasyon, fè kominote yo. Lè nou al nan travay la, reyini nou an ti gwoup ayisyen. Pale antre nou, diskite, manje, manje ansanm. Ayisyen, gon lòt pwoblèm ki genyen nan travay yo, se lè Ayisyen an, si de twa ta rive ansanm, mete tèt yo ansanm pou yo bagay, lè tout panyòl yo fin mete kò yo nan yon kwen, blan yo mete kò yo yon kwen, bon, yo pa gen lòt chwa, yo menm, pa gen lòt chèz ankò, yo resi mete tèt yo ansanm. Lè panyòl la ap pale antre li, li pale panyòl. Sa vle di, si w pale panyòl, ou konprann sa, sa fè kò w. Donk, li p ap pale avè w, li p ap pale anglè. Lè blan ap pale, se lòt nasyon yo, lè y ap pale, yo pale nan lang yo, etsetera. Ayisyen an, lè l ap pale antre yo, yo pale anglè, pou blan ka konn sa y ap di. Sa ki yon pwoblèm. Bon, pa kont, gen nan travay, yo egzije w pou w pa pale. Bon, yo di ou pa gen dwa pale lòt lang ki pa anglè oubyen espanyòl. Sa se lè w ap travay nan floor a. Lè w ap travay nan travay la. Men lè w nan brek ou, ou gen dwa pou pale lang. Donk, mwen menm, m te gen yon nèg mwen te konnen ki te toujou fè sa. Chak lè l ap pale avèk ou, gen de bagay l ap di, epi li di yo an anglè. Epi m di, poukisa w oblije di l an anglè? Se mwen w ap di li. Moun sa yo pa oblije konnen. Se lòt moun nan l bezwen. Paske youn nan bagay sa te fè, paske m gen yon nèg misye t al tcheke yon fi. Pandan misye al tcheke fi a, li di, mwen menm Ayisyen non. M p ap janm bagay avèk Ayisyen, paske Ayisyen lè yo vini la, tout tan y ap pale Ayisyen parèy yo mal, y ap pale fi yo yo kouche mal, e yo di sa an anglè. Li di si yo te di sa an kreyòl m pa t konnen sa yo t ap di a, oke m t ap konprann. Men li di yo di sa la a an anglè tout moun konnen, yo site non tout fi yo kouche avè yo la. Li di m pa pral mete non m nan sa. Sa vle di, lè m fin di sa, m pa bezwen di w kouman ou menm ki la, w ap tande kouman sa fè w mal. Sa pou m di ke w te kouche avèk entèl, m pa bezwen konn bagay konsa. Non, sa se vi prive w avèk moun nan. E poukisa w oblije tout moun oblije konnen ke w te kouche avèk entèl? Sa sa fè de ou. Sa se yon lòt bèl emisyon pou kale pwa wi. Kijan gason yo vilan pi de medam yo. Sa on ave tounen sou li. Vilipande. Kouman dyaspora ayisyen an tripotay lè fin jwenn on lavi. Oh, yo pale, yo pale, epi ban m di w. N ap vini. Mesye, n ap rive sou nou. N ap rive sou nou. Ou gen egzanp, souple, w pral bay egzanp? Non, non, se pa egzanp, se yon sitiyasyon tout moun konnen. Jodi a. Wi, men, lè w vini avèk yon sitiyasyon, se sa, devlope l. Gen anpil bagay, gen anpil prèv, gen anpil, kòman m ta di sa? Gen anpil temwanyaj, anpil temwanyaj. E pwoblèm ke n ap pale a, li pa poze sèlman nan ti nivo kote ke moun yo ap travay nan grocery store yo, nan McDonald, nan Walmart, nan nursing home yo, yon lòt kote ankò. Nan nursing home se kote ki gen anpil Ayisyen ki ap travay la. Anpil goumen, joure tout jounen. Men ou wè Ayisyen sa yo pi fasil zanmi nurse blan yo ke yo zanmi nurse Ayisyen ki nwa. M gen yon nurse e nan lopital kote mwen t ap travay ki te vin plenyen ban mwen. Yon nurse Ayisyen. Epi li di Guerline, depi m konnen mwen la, m poko janm gon Ayisyen, paske li menm li leve kòmsi li leve isit, li te vini piti, li timoun. Yo poko janm. Li fonn nan sistèm nan menm. Non, non, yo poko janm, alò ki vle di ta konsidere l blan tankou tout lòt blan, menm lè koulè l bagay. Son pou mwen son blan li ye paske li pa pale jan Sovè t ap di l talè a. Li pa pale ayisyen. Li di m konsa, yo pa janm ofri l anyen, yo pa janm pote l. Li di konsa l konn chita la, paske manman l konn fè bon legim, bon manje, l renmen manje ayisyen. L ap pran sant seri de manje ayisyen, seri de gwo bòl manje ke ayisyen ap pote pou etranje, ap pote pou nès blan yo. Menm yo pa menm mande l kisa l vle. Epi li di se ayisyen ki ripòte l tout jounen, k ap di ke li pa fè travay li, alòske se pa menm verite. Epi, pafwa, moun y ap ripòte l ba yo yo a, se moun sa yo ki menm pa menm kanpe sou anyen nan travay la. Nan plas la, nan espas travay la. Kidonk, li pa enteresan, Ayisyen, lòt Ayisyen k ap travay akote w la, se pa djòb ou li vin pran. Li pa pran djòb ou e menm si ke li kite travay lan, sa se redi m ap repete tèt mwen, yo p ape ba ou travay la. Non, yo p ap ba ou kòb li a. Yo p ap ba w kòb li a. Pa al pale l mal, paske revoke l ou p ap fè kòb la. Revoke l, fè l mal, fè li menm mal a tout fanmi l. Paske lè yon Ayisyen ap travay isi, menm depi Ayiti m te konn di sa, lè Ayisyen k ap travay isi, yo travay di pou yo voye yon ti kòb ann Ayiti. Gon pakèt bouch ki sou kòb la. Lè w ale ou fè rapò pou li epi yo revoke l. Donk se yon pakèt bouch ou retire manje nan yo. Donk emisyon sa se pou sa li ye pou pote w chanje konpòteman an. Pa bay Ayisyen frè w kou nan do, pito w solidè avèk li. Non sèlman ou pa bezwen, talè, Sovè, n ap fini a 50. Non sèlman ou pa bezwen bay Ayisyen an kou nan dlo, Kou nan do. Kou nan do, sa pa enpòtan pou ba l kou nan do. Men, gen yon lòt bagay ke Ayisyen an pa konnen nan travay la. Tankou, w ap jwenn moun ki ap fè batay pou TPS yo k ap di w, premye moun k ap al rele imigrasyon pou denonse yon moun ki gen yon TPS, se yon Ayisyen. Anpil ou tande lè ke gen pwoblèm nan Ayisyen, menm sou Facebook ou Ayisyen k ap di, oh, pi bann moun TPS sa yo pou yo retounen lakay yo. Men, la pa lakay pa w tou. Sa fè w pa tounen tou ou menm? Non, m pa konprann konsi la a se pou byen prive w li ye. Etazini, se yon tè ban m di w, ki te la, te gen Endyen k ap byen viv, ki gen anpil manje, ki gen lò, ki gen petwòl, epi yon pakèt blan di, oh, gad yon bèl ti kote, ban nou anvayi l. Ki vle di si Ayisyen grangou tou yo bezwen vin dèyè manje la, yo gen dwa vin dèyè manje ladan l. Ou menm kòm Ayisyen. Ya, men nèg sa te vini, l vini tou. Kounye a la nan vini, l vini tou a, manman l te vini. Manman l te vini, manman l fè pitit. Pèp endijèn yo se Manman l fè pitit, papa l fè pitit, epi yo fè pitit la, yo fè pitit la, yo di se pou yo li ye. Men se pa pou yo, se tankou yon moun ki anvayi tè ou gen tè andeyò, epi li rete sou tè a, pitit pitit rete andepi yon moman tou tande tè sa se pou yo. E pa vre, se anvayi sa w te anvayi, ou te anvayi tè a. Men kounya la menm nou pa pral antre nan sa ki se yon gwo ki se yon gwo lojik men lide a tanpri souple sitou avèk granmoun yo kite m repale avèk nou yo granmoun yo jèn n ap travay avèk yo a ke li se yon ameriken blan ke l se yon ameriken nwa ke l se yon ayisyen nwa ke l se yon ayisyen blan ke l se yon afriken nwa ke l se yon afriken blan se pa pitit ou li ye. E menm si se pitit ou li ye li sou tèt ou ou pa lakay ou la. Nan travay yo li gen lwa pou respekte. Nan travay la ou pa bezwen rakonte moun nan travay la tout vi prive ou. Li pa enpòtan pou yo konnen. Mwen konnen ke pèp ayisyen son pèp ki jenere. Manje nou yo vrèman trè trè bon, yo gen bon gou, nou fè yo avèk bon epis epi yo trè bon pou lasante yo òganik. Men se pou moun nan vle. Nou pa oblije foure manje nou an nan gòjèt moun yo. Si moun nan vle, li vle pataje manje avèk ou, Pataje l avèk plezi. Avèk plezi. Pa bliye ke moun isit gen anpil maladi yo fè yo gen anpil alèji e alèji ke yo fè. E pandan ke w panse w ap byen fè, w ap ofri yon moun yon manje, li ka se nan zen w ap foure tèt ou tou. Si moun nan manje Paske si moun nan fin manje manje sa, epi lè fini vizaj li gonfle, li vin tou wouj, y ap al arete w, y ap al di se tiye w te vle tiye l, sitou gen anpil koze yo renmen lage sou do Ayisyen. Kidonk fè atansyon. Prefere nou konpòte nou byen nan travay la, yo di w pa senpòtik, Ke yo di w senpatik epi yo di oh fi sa she's too much, oh too open for me, too friendly. Ou pa bezwen too much. Ou jis bezwen do it about right. Ou gen pou fè sa ke ou dwe fè a, sa ke ou gen pou fè. Ou gen pou fè travay ou. Tanpri souple, genyen nan travay ke manadjè yo pa tolere ke moun yo pale kreyòl. Poukisa? Sitou nan open space yo, tankou nan lè moun nan se kachye yon kote, gen anpil kliyan ki ap antre, ki pale lòt lang, e nou konnen ameriken pa pale kenn lang ke ameriken, se sèl anglè yo pale, yo deranje lè yo tande lòt pèp, lòt nasyon ap pale yon lang ke yo pa ka konprann, yo toujou panse ke se mal w ap pale yo. Kidonk si nan milye sa a ke yo pa vle w pale kreyòl, se nòmal pou ou pale anglè pa rapò a kliyan ki ap antre soti. Men lè w nan yon espas fème, pa egzanp, si w ap travay nan yon warehouse, se ansanm avèk kowòkè ayisyen w ke w ye, li pi fasil pou ou pou itilize lang ou ka itilize lang ou. E mwen konnen anpil antrepriz isit Ozetazini, fon ti desann volim nan pou mwen, ki renmen anplwaye ayisyen, ke yo pale anglè, ou pa yo pale, poukisa yo renmen anplwaye ayisyen yo? Se paske ayisyen yo travay di, yo onèt, yo onèt, y ap touye nou avèk travay, nou renmen sa paske tou nou gen fanmi an Ayiti pou nou kapab voye ti lajan pou okipe fanmi an nou. Byen di e pa bay Ayiti nou voye kòb la non, nou voye l bay fanmi an nou, bay pitit an nou, bay frè an nou, bay sè an nou paske nou se moun ki responsab, nou renmen pou nou pran responsablite fanmi an. Men, pandan n ap fè sa tou, e fanmi yo, pandan ke yo renmen nou kòm moun ki travay la tou, men yo pa renmen konpòteman nou. Yo plenyen anpil pou jan ke nou konpòte nan travay la. An nou gade pou nou wè ki jan n a chanje konpòteman, ki jan n a tolere Ayisyen parèy nou an plis. Kòmanse konn a fè ti egzèsis, gade tèt ou nan miwa. Gade miwa, gade jan m bèl, hein, gen yon bèl ti rad jòn sou li maten an, se solèy, ou konprann, ti frenk deyò a, l ap byen mennen, e mesye yo la tout an ble, kòmsi n ap fleri, bèl ti koulè pèpo. Yes, m se yon bèl moun, oh, gade m gen potansyèl. Gade bòs la te fè yon konpliman, mwen konn sa bòs la fè m konpliman, m konn travay. Kidonk, lè w fin gade tèt ou, ou renmen tèt ou, epi gade Ayisyen ki anfas la, se miwa a tou, fòk ou renmen l, fòk ou apresye l, fòk ou ba l respè. Paske Ayisyen ki anfas la, se miwa. Se miwa li ye, li reflete w. Si ke depi w wè Ayisyen sa, ou wè yon moun lèd, ou wè yon moun satanik, ou wè yon moun ki pa ka zanmi w, ou wè yon moun ki pa kanmarad ou, enben se konsa etranje ap gade w tou. Paske lè w wè Ayisyen an, fòk ou wè tout bèl bagay. Lè yon Ameriken wè lòt Ameriken parèy li, li wè tout bèl bagay e fòk li pote l asistans. Se sa ki fè w lè w wè Ameriken andeyò peyi l, yon bagay rive l, yo mete tout sistèm pou yo pote l asistans. Se paske chak grenn Ameriken wè yon lòt Ameriken nan tèt yo. Nou menm chak grenn Ayisyen, nou bezwen wè yon lòt Ayisyen nan tèt nou. Lè w gade nan glas la, se yon Ayisyen pou l reflete. Si lè w gade nan glas la, ou wè kareman w devni. Fò l reflete avèk, reflete ou wè se yon Italyen w ye. Men a tout sa ki bon lakay li. Fon ti tcheke tèt ou nan nenpòt ki azil, paske ou pa Italyen, mon ami. Ou pa Italyen, ou mèt pale fransè kon rat, ou pa fransè. Ou mèt pale anglè kon rat, ou pa ameriken. Ou se yon Ayisyen. Kidonk, lè w gade nan miwa, w sipoze wè yon Ayisyen ke w respekte, ke w onore, ke w renmen. Li pa nesesèman yon Ayisyen ki bezwen zanmi w, men nou ka kolabore ansanm, nou ka travay ansanm. Mezanmi, nou kontan pou nou te pale avèk ou jodi a yon lòt fwa ankò. Kale pwa anba tonèl tabou. Pandan tèt ou atè. Vasi, Vasi, Vasi ap pral pale anpil. Kamera wi, souple. Kale pwa anba tonèl tabou te rive lakay ou jodi ankò. M ap di ou, share emisyon an avèk zanmi w, pataje li, kòmante, di nou sa w panse. Epi, tout repons nou pa genyen pou ou, nou pral chèche yo pou ou, n ap pote repons ba ou. Travay la nou pa ka fè l pou kont nou, se ansanm pou nou fè l. An nou mete ansanm pou nou kontinye travay la. Peyi a bezwen nou, emisyon an bezwen nou, nou bezwen Ayiti, Ayiti bezwen nou, e se ansanm ke n ap rive fè Ayiti nou vle. Ayibobo. Se te yon plezi, menm jan a jou pase pou m te patisipe nan Kale pwa anba tonèl. E se toujou menm dinamik la. Anba tonèl tabou, se toujou menm dinamik la. Menm dinamik la nan sans se pòte Ayisyen, frè ak sè nou yo, chanje konpòteman, pou yo plis solidè, pou yo manifeste plis lanmou anvè Ayisyen, frè yo, sè yo. Donk, n ap kontinye nan linye sa a, nan nivo n kapab pou omwen, lè n pa la ankò, aprè yon 50, 100 tan, nou p ap la ankò. Omwen, n a di wi, omwen n ale avèk lespwa ke n te patisipe, menm lè nan yon ti nivo tou piti, apòte frè sè nou yo nan dyaspora a chanje yon seri de konpòteman ki nou jije ki pa twò konfòm. Kenbe la, yon lòt kale pwa se nan yon semèn ankò. Ebyen, jan nou renmen di l, se ke chanjman an, chanjman ke w ap swete a, Ayiti ke w vle a, e peyi devlope ke w vle a, li kòmanse avè w. E lè mwen di li kòmanse avè w, li kòmanse pa ou menm ki chanje yon ti konpòteman, chanje yon bagay ki genyen lakay ou. Paske li toujou fasil pou lage responsablite a sou do yon lòt, pou di ke fòk gouvènman an fè dis, fòk gouvènman an fè dat, fòk Ayisyen fè dis, fòk Ayisyen fè dat, kòmsi ou menm ou pa Ayisyen. Men si ou menm, pa egzanp, lè w al nan travay la ou manje yon ti kon oubyen ou chèche yon gwoup blan pou manje, sa siyifi ou kontribye nan move konpòtman Ayisyen, ou kontribye nan Ayisyen ki p ap chanje a tou. Kidonk, kounya la, dezòmè, nou pral aprann fè youn lòt konfyans. Nou pral aprann renmen frè nou avèk sè nou, nou pral aprann lonje men nou ba Ayisyen. M pa di konsa pou al lonje dwèt ou pou fè moun mode w pou koupe l non. Si moun nan fè yon move bagay ou jije ke sa ou pa ka padone moun nan, mete l akote. Men kontinye fè Ayisyen konfyans, kontinye trust Ayisyen. Paske e pwovèb ayisyen an di kouto ou koupe men w pa vre, ou lave l ou foure l nan djenn. Kouto ou koupe men w, ou lave kouto a, ou siye san ladan l, ou foure l nan djenn ou. Poukisa? Paske kouto sa, se kouto pa w li ye. Ayisyen se pou Ayisyen, Ayisyen se frè ak sè. An nou fè l ansanm, an nou kenbe men nou, e an nou montre solidarite konbit ke nou ap pale, ke nou te fè nan Vètyè, ke nou te fè nan seremoni Bwa Kayiman, ke nou te fè Akayè, ke nou te fè tout kote ann Ayiti pou nou te bay e pou nou te pote non premye pèp nwa ki lib lan. An nou montre l tou nan konpòteman nou nan Etazini, nan konpòteman nou nan kominote ayisyèn yo, tout kote ke n ap kreye kominote. E m pa renmen fè sa, men jodi, Ou bliye salye moun yo wi, mwen pwofite, non, m pa pral salye moun yo, men mwen pwofite pou m di nou ke dimanch nou pral gen yon emisyon espesyal sou rara, en, kilti lakay. Nou pral pale mizik, Sovè pral lage anpil koze. E e gen posiblite pou nou chèche lòt ekspè pou nou mennen avèk nou. M pral ba gade pou m wè si m ap jwenn Mérité Decimus pou m mennen la sou plato a, ansanm avèk Sauveur Joseph, epi yon pakèt lòt gwo moun ankò ki konnen koze kilti sa yo trè byen, pou nou pale eksperyans kilti lakay la, se kisa li ye, èske se rara ki se tradisyon an vre oubyen si se kanaval, e nou pral wè sa ansanm. Nou vle salye tout moun ki te branche live lan jodi an. Tanpri kontinye share li. Talè konsa nou pral gen yon kopi sou chanèl YouTube la ki se Tabou Network, epi depi w mete Kale Bwa, emisyon ap monte vin jwenn ou. E nou salye tout zanmi nou yo ki te branche depi Rhode Island, nou ka di depi New Hampshire jiska Florida, pase pa Miami, California, tout kote nan dyaspora epi tout Ayiti ki te branche nou depi nan Grandans, nan Pwent Lèziwa pou jiska rive nan Wanament oubyen soti nan Baradè pou rive m pa konnen nan Pòdepè. E mèsi tout moun paske nou te branche emisyon. Emisyon sa se pa w, kritike l, pale jan l vle, bagay sa a nou pa pè l menm kritik paske nou konnen ke si w pa kritike nou, nou p ap avanse, sa fè nou menm tou nou pran le plezi pou nou kritike w, men nou pote anpil solisyon tou a kritik nou yo. Ale tout moun, e jan m di l la mwen renmen ansanm avèk lawon sa yo, e nou renmen nou tout epi batay la se pou Ayiti, pa vre? Se Ayiti k ap genyen. Depi nou mete men ansanm se Ayiti k ap genyen. Bye, bye. Ale, n a wè lòt semèn. À la prochaine. Tande. Travay.